Non, ki koulè menm, fon koulè menm mwen gen. Ou serye? Sa k ap pase maryaj mwen? Sa se chantaj w ap fè m la a. Ou te ka mache anvan w vini. Pa vin sou mwen. Men èske w konnen ki sa k gen nan maryaj? Maryaj menm ki nan mond lan. Ki vi k gen apre maryaj? Nay, drop the beat. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap kwè nan lòt fi. Men jodi a cheri w chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki pa kenbe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap kwè nan lòt fi. Men jodi a baby ou chanje. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. Lè n te fèk kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m santi m meprize. Baby, poukisa. Sa ka pa istwa w, li pa istwa m, men ou viv li selon temwanyaj on moun sa rive. Konsa tou l gen dwa pako rive w. Men, si w prete atansyon ak leson ki pral degaje nan feyton sa, ou ka evite sa rive w. Avan maryaj la, fi a konn fè tout sa ki nan pouvwa l pou sedwi mennaj la, pou l gate l, pou lòt fi pa janm pran l nan men l. Men, imedyatman ke l fin marye, jan de bagay sa yo vin pa priyorite l ankò. Li vin kòmsi lage kò l, sa vin pa enterese l, li vin bese le bra. Bò kote pa gason an tou, sa konn rive vin pa gen afeksyon jan lè l t ap file fanm nan. Menm jan li konn ap ba l ti kado, kòmsi fè l ti sipriz. Ebyen mesye dam, nou pral viv tout bagay sa yo nan feyton sa. E nou pral wè ki enpak ti jès apre maryaj sa yo ka gen sou relasyon oubyen sou maryaj la. Cheri m fin anreta wi. Ebyen vin chita pou ka manje pou ale non bebe. Bon, kijan w ye la a? Ann al chita. Men manje a wi pou manje non. Mèsi cheri. Cheri m te gen sa pou m te di w wi m bliye. Kisa l ye ankò cheri? Legliz la gon kwazad l ap fè e ke m te anvi w pran 2 jou avè m. Menm si w pa pran tout semèn nan cheri, 2 jou kanmenm. Konsa tou m pral pran yon semèn konje nan travay mwen an. M te gen m te gen entansyon pran w al nan plaj, al nan lanmè, al nan fè al nan ti bal, jan nou te konn fè lontan an. Sa w panse cheri? Bon cheri ou konnen se kretyèn mwen ye, depi lè m batize a jan de vi sa yo pa pou mwen ankò. Kounye a w ta renmen yon sè legliz lan wè m pou l al di pastè a sa pou l sal non, ou twouve l jis? Epi si w wè sa, m pap ka al nan kwazad ou a tou non. Se menm jan an tou, anplwaye travay mwen ka wè m pou y al di patwon an sa pou li. Ah non Fritz, sa se chantaj w ap fè m la a. Antouka ma chère, ann pran vil la. Humm, ok. Cheri. Bebe. Sa w panse si m fè yon ti shopping pou ou? M t ap mèy achte kèk ti bagay sexy pou ou. Konsa lè w nan kay la, w t ap ban m tiz. Menm jan m te konn wè lè m konn al wè w lè nou te renmen an. Lè m wè w, m panse a granmè m. Granmè m mouri a 105 an, fò di m wè li te pi jèn pase w. Oh! Bon bebe ou konnen e moun legliz m ye, m pa nan jan de vi sa yo ankò. Ou ta renmen si yon jèn legliz lan vin wè m la, pou l jwenn mwen toutouni nan kay la? Ou konnen m fè kado sa k pa bon, m boule tout sa m pa bezwen ankò yo. Oh non, se toujou les mêmes chansons, les mêmes regrets. Lè mwen pale avè w, fè pase legliz sesi, pase legliz sela, bagay sa yo. M pa ka fout travay, m pa p manje ankò. Ale menm. Sa k pran la cheri? Anyen baby. Ah non e pa vre non, m konnen w byen, ou pa ka di m anyen. Antouka, ale, lè w vini pita n ap chita kalmeman pou nou pale sou sa. Désolé de te le dire, pita m p ap rantre. Ankò? Wi, semèn sa paske patwon an chwazi gwoup mwen pou l fè de nuit. Enben ok cheri. Si se te lontan, nou t ap ekri, ou t ap voye ti foto sexy pou mwen, jan w te konn fè lontan an. Kounye a w al di m pa se legzo sesi, pa se legzo sela, se legzo sesi. M vrèman bouke ak bagay sa. M pa renmen sa non Fritz. M pa renmen sa non. Antouka bye. Bye chérie. Yon ti câlin. Je t'aime. Bye. Sa k ap pase maryaj mwen la? Chak kan m ap eseye ramne l pou m ta retwouve m nan li menm, se toujou afè legliz, pastè, pastè, pastè. M vrèman pa kapab ankò. M pa t marye pou rezon sa. M t ap chache bonè, men gade nan kisa m twouve m. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap kwè nan lòt fi. Men jodi a. Sa gen la mesye? Oh, ou la freo? Poze. Yeah man, poze, poze. Ou pap chita baz? Monchè banm poze m non. Enben ok frè, pran plas la. Ah mesye, m pa ka pa di nou sa, jodi a m ap ofri mennaj mwen bag la wi, m ap mande l maryaj wi. Oh! Felisitasyon baz. M kontan sa wi men, se pa paske m pa fèl m pa felisite w ki pral fèl konnen. Monchè m oblije, paske fanm nan kanpe sou konviksyon l, li di m toutotan l pa marye l pap ka nan fè bagay. E nèg jèn gason, tout san m sou mwen, monchè m bouke tann, m oblije marye rapid. Ah bagay sa sa pa alamòd ankò non men. Bagay aprè maryaj kwa konn ap fè a men bagay sa e bagay lontan li ye monchè. Monchè Nick pa gen chwa. M pa ka fòse fi a e m renmen. M nève menn. Kòm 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 se kòm se dok kòm se avè w ki ki doktè love isi a menn, ann eseye mande l konsèy pou n wè sa l ka di nan sa. E sa m rayi avèk misye a? M vin la pou m eksplike w yon bagay ki si enpòtan konsa, menm gade w pa gade m menm. Écoute Wadner, les meilleurs secrets de la vie se trouvent dans la lecture. Oh oh, pran sa ladan l tou baz. Ou konnen menn, pafwa fransè a vini menn. Mesye, ou wè lè m ap li menn, se nan lekti a m jwenn sous enspirasyon m menn. Se li k enspire m. Ou mèt wè m p ap gade nou la, m p ap gade nou e zye m nan liv la li ye, men m tande tout sa n di. Ou pa montre w tande. Ou di w pral fè mennaj ou an demann maryaj, pa vre? Wi. Paske se aprè maryaj li di w l ap aksepte w goute nan fwi defandi an? Wap tande sa w t ap di an vre? Tande Wadner, yon ti kesyon m ap poze w. C'est quoi le mariage? On dit toujours que le mariage est un engagement sacré et aussi l'une des plus grandes preuves d'amour, n'est-ce pas? Wi, maryaj se yon angajman sakre. Men èske w konnen gen de angajman ou pran, se kòmsi yon fado w mete sou do w? Sitou si w pa konn kote w ap met pye w. Maryaj se yon inyon konjigal, kontraktyèl. Nan kontraktyèl, ou jwenn le mo kontra. An dwa, kontra se yon akò volontè ant de ou plizyè pèsonn. Si m poze w kesyon èske w gen volonte, w ap kouri di m wi. Of course. Sa k fè w kouri di wi? Se paske e pa zanmi w met nan tèt ou pou w al mande fi an maryaj. Of course. Sa se yon ak volontè. Men lè w gade dèyè ak volontè sa, w ap wè gen yon fòse. Ki fòse li la? Ban m ba w. Si fi an te ba w sa w te bezwen an, petèt ou ta poko marye. Èske w santi w prè pou maryaj? Wi. Manti monchè. Ban m yon bagay. Se paske fi an di w li poko prè. pou l ba w vijinite l ki fè w mande l maryaj. Sa pa t nan lespri w. Sa se ou menm. Sa pa mwen menm. Ou konnen de nos jours, anpil maryaj kraze, se legliz ki koz. Kòman sa? Se vre, demwazèl la se yon moun legliz. Ou pral mande l maryaj. Èske legliz sa fè fòmasyon pou nou? Se vre talè m sot poze w kesyon c'est quoi le mariage? Ou reponn mwen. Men èske w konnen kisa k gen nan maryaj? Apre maryaj, ki vi k genyen apre maryaj? Yo, se pa manti nan sa y ap ou di a non menn. M pa gen pwoblèm. Jodi a ou ka toujou fè fi an demand maryaj la. Men avan konsèy mwen pou ou, m ta swete ke ou chèche konnen kisa k maryaj la. Ki vi ki gen apre maryaj. Paske m pa vle se apre ou pral plenyen menn, pou maryaj pral kraze. Ou pral di ou regrèt ke ou te marye. Ou konprann frè m? Yo, bon l gen yon lè w ap di sa menn. Mwen menm baz. Peye pou misye ta peye m fè kou sa pou li wi. Mesye, bèt sa m ap ba nou e nan liv wi m jwenn yo. Lè m ap peye chip n ap chip sou nou mesye. Ay kòb pou ta peye baz. Ok, ok. Ah, ann fawouchè mesye. Antouka, mesye, mèsi pou konsèy yo. M pral diskite sa avèk. Gade, gade, yo baz, baz, pa bliye m non men. Pa youn pou mwen ankò. Ah, ou ap fè bagay fawouchè. Mesye kite m ale, paske dam nan ap tann mwen la, m pral jwenn li. Enben ok. Pa di m sa k tonbe men. N ap pale. Ok. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Kiyès? Mili. Oh, antre non Nene. Oh, Nene, bonswa lage nou. Ebyen, apa m vin wè w jodi a. Kot fiyèl mwen? Li gentan al travay, si w te vin ti kras pi bonè w t ap jwenn li. Menm lè li pa t ap gentan pale avè w paske li te gentan an reta. Ah bon? Epoutan e li menm mwen plis anvi wè, ou menm m wè w chak dimanch nan legliz la. An, e sa fè w lage nou konsa? Ou wè legliz lan e wè l ye? Lè nou an legliz lan, nou pa, e pa tout bagay nou ka pale an piblik. Ebyen, e pa mwen, e pa m vin wè w jodi an. Antouka, m kontan wè w. W ap pran ti kafe? Ah, m kontan pou mwen fi a, di m pito kòman maryaj la ap fonksyone. Ap mache oubyen m pa konnen. Nene, maryaj lan la wi. Oh oh, kijan w reponn mwen la? Sanble gon bagay ki pa oke. Bagay yo oke wi, tout bagay oke. Men ou konnen Fritz pa kretyen. Gen kèk bagay l ap mande m ki pa nan sans mwen, se mande m mete ti bout bagay tout jounen nan kay la pou m ap mache toutouni. Bon menm nan kwazad la m envite l pou l ale avè m, li pa vle non. Li di m konsa, si pou l al nan kwazad la avè m, fòk m ka al sòti avè l tou pou m al pran ti plezi. Bagay lontan lè m te nan mond lan. Oh non. Oh non, fiyèl mwen pa ka mande w sa, fòk li konnen kounya ou se on manm legliz, ou batize, chak dimanch w ap pran sentsèn. Se pa menm ti jèn fanm ke l te renmen lè w te nan mond lan. En en. Antouka Nene genlè se ou pou fon ti pale avèl poul ka wè kèk limyè plis de sa. Fòk ou dim, fòk ou dim lè fiyèl mwen la poum vini poum mè fè moral li. Non non. Antouka Nene map kòm nou wè chak dimanch map pale avèw map diw kilè l an konje paske l dim trè byento lap gen konje. Ebyen ok. Antouka Nene m trè kontan wèw. Mwen menm tou wi cheri. Ebyen m pap rete non fòm ale. Gade, w ap fè m sin lè fiyèl mwen la. Ya, m ap mete w okouran. Ebyen ok cheri. Ebyen ok nene. Lè n te fèk kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m santi m meprize. Baby, poukisa se konsa ou vin ye? Nan prese marye gad kòman m gache vi m. M te gentan gen plan pou. Cheri, e pou anpil ou pa rele m? Men m rele w wi cheri, m rele w m pa ka jwenn ou. Chak m rele w se tep mwen jwenn ou. Oh, epi tou telefòn mwen pa gen anyen non, li la l pa sone non. Ah, m pa konnen sa soti nan konpayi an. M te jije nesesè pou m vini, malgre m pa jwenn ou vini kanmenm. Ok. Ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? M la, m ap gade. Ou bèl wi. Mèsi cheri, kòm toujou. Ou konnen ke sa gen kèk tan depi nou ansanm cheri? Wi bebe. Men a chak fwa ke nou rive nan yon pozisyon, swa pou nou ta rantre nan relasyon, ou toujou fè m konprann ke ou p ap ka fè sa san ke ou pa marye. Ah cheri, ou tounen sou sijè sa ankò? Ou kwè m te ekspoze w tout bagay deja? Kòman? Se yon pwomès ke m te fè avèk Bondye. Epi se yon rèv ke m vle reyalize, ke depi m ta marye m p ap fè bagay. Non cheri, se pa mande m ap mande w non pou w tounen sou desizyon w. Men pito se mande m ap mande ou, èske ou ka vin madanm mwen? Oh, ou serye? Nay, drop the beat. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap wè nan lòt fi. Men jodi a cheri ou chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki pa kenbe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap wè nan lòt fi. Men jodi a baby ou chanje. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. Lè n te fè kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m santi m meprize. Baby, poukisa se konsa ou vin ye? Nan prese marye gad kòman m gache vi m. M te gentan gen plan pou nou de pou n te chanje vi. Nan kay sa cheri m pap rete. Paske mwen santi kè m ap dechire. Oh, m santi kè m ap dechire. Baby, baby. Nay, drop the beat. Oh, ou serye? Kòman si m serye an cheri? Ou pa ta renmen vin madanm mwen? Wi cheri, se jis ke m pa atann a sa bebe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap pran nan lòt fi. Cheri, sa w gen la ti figi w fennen konsa la? M pa gen anyen non manman. Ou pa gen anyen, kòman sa? Vini, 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 ale, vin pale a manman cheri, sa w genyen? Ok, a kilè papi pral travay maten an? Nan lè abityèl, okontrè li te an reta. Sa w genyen? Se jis ke makèt li te fè pou mwen semèn pase a fini, m te vle rantre avèk kèk ti pwovizyon pou mwen. Ah, e pou sa w fè ti figi w fennen konsa? Ah machè. Antouka, li byen bon. Oh, poukisa w di sa manmi? Paske w renmen manje manje m fè yo. Paske depi w gen freyandiz sa yo, manje m toujou ap jete, manje w toujou ap ret sou tab la. Konsa w ap manje yo. Oh, m konn manje wi pafwa manmi. Wi cheri, ou byen di wi pafwa, men se pa chak jou. Antouka. Antouka, menm si ou te gentan jwenn li pou di l sa, se t ap enposib paske papa w p ap rantre pita. Semèn sa ankò manmi. Wi. Oh oh, m pa renmen lè m ap plede dòmi deyò a, ou sur ke se nan kad travay li bagay sa mande tout sa yo? Oh cheri, sa w ap di konsa? Ou kwè se pa ka yon lòt fanm l ap dòmi manmi? Oh! Sa w ap di konsa? Gade pa di pawòl sa ankò tande. Oh! Se pou byen w wi, se pou asire demen w wi, se pa li k ta vle sa non. Epi se pa timoun ou ye ki bagay lòt fi sa, pa janm repete bagay sa ankò tande. Enben ekskize mwen wi, m pa t panse sa t ap deranje w k ap pale de sijè sa. Men cheri li e pa ke m fache, men e pa ke li deranje tou, men m pa vle w pran sijè sa paske se timoun ou ye. Epi poukisa papa w t ap twonpe m? Kisa l ap chache deyò l pa jwenn nan mwen? Enben ok manmi, depi. Enben ok cheri. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa t ap wè nan lòt fi. Men jodi a cheri ou chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki Kot pitit la jwenn a bagay sa l di m nan? Ou di, mezanmi oo, m pa ka konprann sa non, kot pitit la jwenn a gwosè pawòl sa l di m nan? Eh, antouka. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. Bonswa madam Fritz. Bonswa medam, kòman nou ye? Nou byen wi. Silvouplè Carissa pa la? Li anndan wi. Li genlè kouche nan chanm li, m pral gade kote m wè l pou nou. Mèsi madam Fritz. Nou pap antre medam? Non. Nou poko ap antre non, nou sot mache nap pran ti van. Ok. Oh medam kòman nou ye nou ap antre? Non, nou p ap antre, mwen pran chèz pou nou, n ap chita deyò a pito. Ebyen, omwen nou ta vin ede m pran chèz ou. Oh, medam, kòman nou ateri sou mwen la menm antre m pa vle antre a? Non, non, nou p ap antre kòkòt, paske sa nou pral di la, nou pa vle pou manman tande l. Kisa l ye la? M ap di li pita Carla. Ok, m ap di l. Li vin chèche w la pou ka sòti avèk li. Sòti al ki kote? Ou raple m konn ap pale de avèk ti gason ki trè mignon an? Ah, ti gason ki toujou ap ba nou konsèy sou koze renmen an. Wi, se sa. Nou pral kote l men nou vle w akonpaye nou. Kisa n pral fè ebyen? Nou pral lakay li paske avè n t al avèk de ti bogòs se poutèt sa n pase pran la. Wi, sa w panse Clarisse? Konsa m p ap ka vin zanmi youn? Non, non, medam. Ale san mwen. Oh, sa w fè nou la kòkòt? Bon, nou pase pran eksprè pou sa epi w pa prale. Nou konnen manman m pa vle m mennen jan de vi sa yo, medam. M pa prale. Sa vle di w ap kite nou ale san ou? M pa prale. Anben oke. Ann ale Carla, n ap rele Kimberly pito, sa w panse? Depi l la, eseye rele l. Ebyen tcheke Kim. Gen rezon pa t vle manman m jodi a. Yo a mete chèz anndan pou nou ti granmoun. Ban m di w, m te gentan santi ti granmoun nan pa t ap vle ale wi. Hey, kòman ti granmoun nan? Ou pa janm wè l fè l tankou menm jan avè l sè legliz, menm jan ansanm avè l ti granmoun. An jwèt konsa, Clarissa raz vre wi, li konn ale tèt li pou pa jenès li a fè manman l sa. Mwen menm sou bil li, kote m ka rann manman m ak legliz sèvis sa? Konnen e konn si n ap jwenn Kimberly disponib pou l al avè nou sa pitit? Eseye rele l. E pa manti non, ban m fè sa. Mon telefòn li sone san repons. Ou pa jwenn li? M pa jwenn li. Kimi cheri, kòman w ye kòkòt? M anfòm wi. Ou lakay ou? Ok kòkòt, sa w di si n fè yon ti sòti? An, nou pral kote avou. An m kite yon ti grenn pou ou. Ya l ap pase depi e mwen k di w. E pa yon cho non, n ap pull up sou ou kounya. Dakò kòkòt. Mwen di l prale. Ebyen ok, n al chèche l. Alo Ana? Kote w ye la? Dat ou di w ap vini cheri? M lakay la, m lakay la wi. Men sa w ap fè, desann! Ou konn baryè a, annik ou ouvri baryè a w ap jwenn mwen m kanpe nan lakou a. M deja nan lakou a m ap tann ou. E nouvèl la ansanm avè w? A nou pa gen danje. Fè rapid cheri. E ou pral soti menm? Enn, m pral soti la, ou te bezwen m menm? Non, m pa bezwen menm. Ou li di m gen k ap tcheke m la. M ta pral di w lave lè a kòm ou pral soti. Se oke menm. Se pou sa lè a deja lave. Ou wè Ana ap vin kote m la, li di m ap vin avèk yon nouvèl. Baz, m bezwen konn nouvèl sa menm paske menm konnen menm. Enben menm, si medam yo ap vin la menm, m ap rele Lydia di m rete pou m ka ret ansanm avè w pou n ka trip. Trip a kiyès? A medam yo. Baz, papa. Wè m di w 3 medam, m te gentan gen sòti m ap fè mèt la. Ou pa la menm, ou pa nan afè m menm. Ah, ban m rele Lydia menm pou m rele l pou m ka di. Yo, di moun ou an vini frè m, m di w m lave lè a deja pou ou pa di moun ou an vini. Yo, talè, talè, medam yo gen ap vini la, m tande vwa yo menm. Kalme nou. Ebyen, ok. N a pale talè, papa. Ban m pote a. Salut mesdames. Salut. Kòman nou ye medam? Nou anfòm, nou anfòm gras a Dye. Nou anfòm gras a Dye. Yavou, m ap prezante w Kimi, sa se demwazèl m t ap pale w de li a. Ok. Anchante Kimi. Non pa m se Yavou. Si w bliye non m, ou ka rele m Doktè Love. Ou vin plen lanmou nan kè m. Anchante Yavou. Bon, medam, nou p ap ret la non. Jodi a n ap soti, m ap soti ansanm avè l. Ban mwen, ann ale. Yavou! Kote nou pral la? Kote nou pral la? Sipriz. M pral mennen nou pran plezi, medam. Yavou! Yo, tale, tale, tale. Zanmi m nan ap rele m la menm, m ap kouri al kote l. Dakò. Yavou, sa w di? Si w di zanmi w lan akonpanye nou konsa, m a byen lage Kimi nan men l. Oh, poukisa se mwen chwazi? Ma chérie, paske se ou k nouvèl. Ebyen sa m ap fè, m ap di misye sa, m ap mande l si l ap dakò epi n ap tou sòti a nou senk. Tande? Ok, dakò. Yo, sa medam yo di sou mwen talè a menm? Medam yo panse e frè m ou te ye menm. M di medam yo e zanmi n zanmi menm. E pa anyen serye monchè. Epi tou menm, sa w ta pral fè la menm? Se pa w t ap soti kite m? Oh, bon ou te gentan konnen m ap sòti menm, e medam yo m t ap tann pou m sòti, sa w ap di m la menm? Ah monchè, ou konnen menm deja m di m ap fè moun pa m nan rete pou sa menm, epi w ta pral soti kite m. Epi jodi a m t ap tou gen chans pou m pale a Kala, ou konnen m renmen l. Èske ou gen kòb pou mwen? Poukisa? Pou m jere w Kala menm. Wè baz, m konn pri fèb fanm sa nèt mèt la. Wè depi w jere m frè. M pa kache di w, fanm sa ap nan pla m. Ou konnen Doktè Love m ye menn, m la pou m geri lanmou menn. Sa w gen la? Pou kounya la menn, m pa ko gen kòb. Gerizon lan nan men m li chita wi frè. Pa ko gen kòb baz. Ah, bon pa gen kòb epi w ap mete m kanpe. Yo ban m di w menn, m pral pale a medam yo la menn, n ap sòti menn. M sorry pou ou. M sorry pou ou. E tande non, salye Rosie mwen menm. Shit man. Ki Rosie misye ap di m salye pou li la menn? Nèg la wè m fè tifi a rete pou sa menn epi l soti kite m. Misye blo m. Misye menn, kèk manti l gen la l bay medam yo sou do m ki fè wè l ap fè sa. Epi yon vye nèg fòkè misye ye wi menn. M konn sa m ap fè menn. M gen pou m blo misye kanmenm. Jezi! Jezi! Pwoteje Fridji nan travay la pou mwen wi Senyè. Si l kite kabann li l al vann nwit lan, se pou l ka asire byennèt mwen ak Clarissa. Tanpri souple papa m konte sou ou. Amen. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a cheri w chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki pa kenbe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a baby w chanje. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. Lè n te fè kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m santi m meprize. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a cheri w chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki pa kenbe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a baby w chanje. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. Lè n te fè kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m santi m meprize. Baby, poukisa se konsa ou vin ye? Nan prese marye gad kòman m gache vi m. M te gentan gen plan pou nou de pou n te chanje vil. Nan kay sa cheri m p ap rete. Paske mwen santi kè m ap dechire. Oh, m santi kè m ap dechire. Baby, baby. May, drop the beat. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a cheri w chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki pa kenbe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a baby w chanje. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. te fè kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m m santi m meprize. Baby, poukisa se konsa ou vin ye? Nan prese marye gad kòman m gache vi m. M te gentan gen plan pou nou de pou n te chanje vi. Nan kay sa cheri m pap rete, paske mwen santi kè m ap dechire. Oh, m santi kè m ap dechire. Baby, baby. Gen la mesye. Poze wi frè, m ap kraze piti sa la. Ah pa okipe misye non menm, te pran pran plis mwen. Bon, wè, bon m pral met nan djòl frè, vini, ann al. Oh, après le mariage. Oh, Yavou, tit liv sa enterese mwen menn. Madan Paz, kijan nwit lan te ye? Trè byen wi ak Jezi. E pou ou, kòman sa te ye? Te anfòm wi, gras a Dye. Mwen m pa fè anyen la, m tou pwofite koud rad sa mwen dechire la. E sa m wè la wi. Tande non, kilè nèg sa sot nan misyon sa menm? Bon, li te di m l ap vin demen wi. Ou konnen l gen maryaj Jenny an pou l vin prepare. Ah, Jenny pral marye? Ah, yè l di m sa pitit, m tèlman kontan. Se yon gras. Rete! Antouka m kontan pou jan w te bezwen pitit fi w marye sa a. Wi sè m, se sa k fè m te di l pa ouvè pye l bay jenn gason an avan l marye a. Sinon, jennonm nan pa t ap mande l maryaj bonè konsa. Jenn gason de nos jours vre. Depi yo fin jwenn tout sa yo bezwen a fè, maryaj la pa pou yo menm non. M byen kontan Jenny pral antre nan vi gason aprè le maryaj. Wi sè m, l ap fè lonè mwen a pastè k ap dirije legliz la. Egzanp la se lakay nou pou l sòti avan l al preche jèn yo. Wi, wi, byen si. Tande non, ou pa di m poukisa w te mande m si pastè poko ap vini an non, te bezwen l? Gade, nan pran koze maryaj Jenny, m bliye de kisa m te vin pale avè w. Se konsènan koup mwen te ye marenn maryaj ou a, m te vin kot pastè. Tankou, sè Nay avèk mari l la? Wi. Oh, sa yo genyen? Ou konnen, mesye a pa kretyen, li vle pou Nay ap fè bagay li te konn fè lè l te nan mòd lan, pa egzanp, met ti tèt pantalon, ba l cho nan kay la, sòti al nan pwogram avè l etsetera. Men misye pa serye, li konnen sèvant lan se moun legliz l ap pran sentsèn, kò l se tanp Sentespri a, bagay sa yo pa fèt pou li ankò. Se sa m di fiyèl mwen tou. Oh misye anraje. M te vle fè yon ti pale avè l, men lè m byen panse, m wè kòm se yon pastè ki te marye l, premyè entèvansyon an se pastè a ki dwe fè l. Alò se pou sa, mwen te vin kot pastè pou m te ka di l sa, pou l te ka al fè yon ti pale avèk fiyèl mwen pou mwen. Bon, kòm pastè te di l ap vin demen, lè l vini w a pale ansanm avè l, se vrèman enpòtan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Talè, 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 m ap vini. Ebyen ok baz. Li vrèman fè pwoblèm. Ok baz. Banm pran pou ou menn. Nou toutan nou sou moun, nou toujou ap manyen menn. Kounya wè w pa t kwè w pou pa manyen menn. Yo, kòman w fè rasis pou liv ou konsa menn? M pa t janm konnen w te renmen lekti non menn. M wè ni pou yon liv la menn fò w manyen l menn pou w ap chache sa k ladan l menn. Non monchè, e tit liv la ki enterese m wi menn. Ou konnen m pral marye menn. Ou pral marye, tit liv la enterese w. Wè liv sa menn, tout sa k ladan l yo nan tèt mwen menn. Si w bezwen byen jere relasyon w, w ap jis jere m yon ti kòb menn epi m ap fè fòmasyon pou ou menn. Ah monchè menn, sa se rakèt li ye menn. Poukisa w pa di w ap prete m liv la pito? Ou genlè fou menn, kòman pou m prete w li a menn? Liv sa e nwit m pèdi pou m ekri li menn. W ap jis jere m yon ti lajan menn, w ap jere yon ti mwayen, sa w ye. Ou bezwen byen jere maryaj ou menn. M ap fè fòmasyon pou ou. Ah, ou konnen w pa yon bon zanmi menn. Ou plis pa yon bon zanmi ke mwen menn. M di w m pèdi nwit pou m fè yon liv menn. Ou pral marye menn. Ou bezwen fòmasyon pou maryaj ou menn. W ap jere m yon ti kòb menn. Al fè figi misye menn tankou yon raketè. E wè w te wè l baz li mete l anndan pou w tande. Se misye menn. Eskize papa. Ou p ap jwenn li ankò. Bonjou tati. Bonjou Jenny. M pa la non manman. Oh, kote w fè la cheri? Ah, m pa kote w zanmi la, m t ap planifye yon bagay. Pa rete non. Non manmi, m bezwen w wi tati. M pa gen pwoblèm non cheri m la wi. Men manman w pa te di m tout bagay wi. Oh, manman, ou pa ta kite m di l pito? Ah cheri, m panse w te gentan di sa. Antouka felisitasyon ma chérie. Mèsi tati. Ou sòti tou manman? Yes, m ap sòti tou wi. M p ap fè anyen la. M ap met deyò ekip granmoun nan kay. Woy! W al atann mwen, n ap tou sòti ansanm. Ann ale nan frè. Humm! M ap vini, madan Pas. Degaje w non sè m, Bondye beni w. M resevwa l. Yo met sa avanse m ka chita. Tann. Ebyen, mi tann misye ka chita, men. Yo, Wadno menm. Wadno, gad kòman w fè nèg la kraze jwèt la. Kòman sa? Si w pa t al nan manyen liv nèg la, lè konsa n t ap gentan fini pati a nou. M di misye sou moun li sou moun. Bon, pou sa w di m Yavenson fè w ye, ou gen kè maten ou jwe ansanm avè l. E paske w sanwont wi menn. Yo, pa okipe Wadno tande menn k ap vin monte w kont mwen an menn. Ou pa moun vre non baz. Gad misye ap okipe Wadno menn. Lè w di l pa okipe m nan, li menm li pral kwè w? Yè ou vin la avèk 3 fanm, ou kite nèg la la ou vin avèk tou lè 3, menm anyen ou pa di nèg la. E fò w di misye tou ou te di m ou gon ledi k ap vin kote w, e sa k fè m ale a medam yo. Èske tou m pa di m ta fè l pa vini? Fè l pa vini men premye mo w te di m nan li m kenbe fèm. Ah monchè, Wadno menn, sa w konnen k touye m. Ou pa konn misye di pou l fè m bon sou kay la menn, fòk m ta ba l kòb menn. M pa di w, misye tout bagay li se rakèt kounya. Yo, kòman ou pral ban m kòb la? Poukisa nou ban m non Doktè Love la menm? E pa paske pou m ka ede nou, nou konnen m ka geri maladi lanmou nou, nou konnen m bon nan sa menm. Bon m pa menm fè misye peye konsiltasyon menm. Gerizon dwat wi menm. Gade, wè misye ap kontinye pase nan tenten. Ou pa menm konprann sa. Mesye, ok, ann serye menm. Wè ka la menm. Ti fanm sa m gen l nan de pla men m. M konn tout metòd pou m fè w bon sou li. Kounye a w konn jere m yon ti mwayen menm. Epi m ap fè w bon sou fanm nan menm. Ah monchè. Gad, ban m di w yon bagay. Tande. Misye se yon gason li pa vre? Wi. Se yon astis li itilize pou l gen yon fanm. Wi. Bon, kisa w gen? Pa gason ou pa ka devlope yon astis pou w konvenk yon fanm? L ap al itilize sou lòt fanm, e pa medam sa yo. Pou m met baryè, baryè, e baryè m pral mete pou misye a. Fanm sa yo pitit ou? Oh oh, m ap met baryè pou misye, si misye pa jere m yon ti mwayen menm. M ap blo misye menm. M ap jere m menm. Monchè gade, gad kòman yon nèg fek. Ki lavi. Ah, sa pa sipoze nan baz la menm. Antouka, misye pa yon bon nèg menm. Non monchè. Mesye, sitou ou menm menm. Si m di w yè, medam yo te vini yo tou lè 3 nan objektif pou yo chak la te pran nou youn. W ap di m fake nèg si m pa t ale avè w. Ah bon? Bondye fè m pral marye papa, yo pa bezwen met dlo mouye papa. Yo, ou mèt pa ta pral marye, ou mèt te la menm. Ok. Yo, mesye, la pa la non menm. Gen nèg depi yo vin nan baz la, m leve menm. Yo, nou genlè gon fanm pou nou de mesye. M al lakay mwen ande mesye. M pa renmen pale a nèg konsa menm. Sa nèg sa yo gen? Yo, wè ti bagay la m vin dèyè la fè. Bagay la nèg gen chans papa. Epi m manke bliye bagay la wi menm. Monchè. Men ni frè. W ap pran 30 minit avan moun nan vini. Ok frè. Mezanmi. Ou tou ale? Ou tou ale? Enben, pa gen pwoblèm. Kache sa plat wi. Kounya, bon bon men. On fanm ou voye misye al jere la menm. Monchè, se yon ti fanm ki avèk misye, ki di misye li pral fè l yon dènye fwa avè l. La misye di m konsa si m pa gen yon bagay m ka ede l. Monchè m oblije te mache ak dòz sa m ba l. Men fanm nan egare tou. Ou wè sa. Yo, m pral benyen men, m swe ou konnen m sot jwe la m swe men. N ap pale talè men. Anben ok, m ap fè yon ti tan la, m ap tann nou. Anben pa gen danje men, n ap pale men. Ana vin pale w. Jennifer ti tann nou. Sa w gen la? Ou pa e sòti m ap sòti? E, tifi a pral marye, kote w pral avè l la? Kote w pral ansanm avè l? Ou pa e se sòti m ap sòti li di tann li pou n sòti ansanm? Sèlman Ana! Sèlman ankò Ana! Oh, sa k pran la midi? Jenny pa yon bebe non. Ou wè l pral marye? Se paske li tann lè l ki fè l pral marye. Ou menm tou si w te fè tankou l, lè konsa w te marye. Mwen se bagay moun varye w ap regle. E alò? Tout fanm yo pa t oblije moun legliz non Mili. M fè chemen pa m. W ap pale Jenny s on bon timoun konsa epi w pè pou mwen k ap sòti ansanm avè l. Hum! Ou pa fè l konfyans vre. E pa ke m pa fè l konfyans vre, men tifi a pral marye, se pa lè sa pou w ap chwazi devye l. Pou m devye l? Enben Jenny s on bebe vre. Bon m ale tande Mili, fè m met tifi a kanpe. Ok Ana! E alò? Sa tati Mili t ap di w la a? Ah, ann ale pitit la, nou fè de an n a pale pito. E lè m pral abiye m nan wi. Ale nan kokot m ap tann ou la. Humm men Jenny bon timoun Mili di mwen kap gate a wi bon pou lòt la sot lakay li avèk yon rad kou l rive nan lari a lal chanje l oh se mwen kap gate l epi lap di m piga m devye l ankò wi ala chanay. wi. Kounye a tout tan m pa wè la, m pa ka rantre lakay la non. O wi, w oblije valiz la. Sèlman, w a fèmen telefòn ou ankò tande. Lè m ap rele w pou m pa ka jwenn ou. Aprè, m ap resi antre lakay la kite w genlè sou tèt pòt la w ap pase. Ah, m ale, m p ap fè sa, ou p ap fè sa vre madanm. Ok kokot. Humm men kounya Jenny mete cheville mwen m pa met cheville tew gade moun mal selon stil yo kounya e kay medam yo m oblije al boule lè a la wi tout tan m pa wèl m paka pull up lakay mwen. Alo? Cheri m devan otèl la e ou m ap tann la wi, kote w ye la? Menm kote a wi. M gentan regle tout bagay deja wi, fò w vini wi m ap tann ou. Enben oke, fè rapid cheri. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a cheri w chanje. Pwomès nou te fè avan yo ki pa kenbe. Aprè maryaj la m panse m ta pral mennen yon bèl vi. Deja mwen te pwomèt ou m pa ta pran nan lòt fi. Men jodi a baby w chanje. Pwomès nou te fè yo ki pa kenbe. Lè n te fè kòmanse se pa konsa l te ye. Kounya w tèlman imilye m santi m meprize. Baby, poukisa se konsa ou vin ye? Nan prese marye gad kòman m gache vi m. M te gentan gen plan pou nou de pou n te chanje vi. Nan kay sa cheri m pap rete. Paske mwen santi kè m ap dechire. Oh, m santi kè m ap dechire. Baby, baby. May, drop the beat. Non, koulè menm, fon koulè menm, ebyen. Ou serye? Sa pa pase maryaj mwen. Sa se chantaj wap fèm la a. Antouka ma chérie, mwen renmen w anpil. Pa menm pou mwen ankò. Men èske w konnen kisa k gen nan maryaj? Men m te nan mond lan. Ki vi k gen apre maryaj? Tounaj li ye. La nou gen Fritji k ap fè yon ti mekòp pou l al jwenn nèg la, pou l al jwenn fanm nan. Madan marye a ki chita. Hi! Ok. La nou gen Martine Makeup. Kijan bagay la rele? Kijan non atis ou ye Martine? Fò m montre nou kwizin nan tou. Medam sa yo, sèl sa yo fè, nan kwizin yo rete. Ok. Nou gen Jenny, lè w al ba w espageti, se koupe dwèt. Se koupe dwèt. Nou gen Kimi, se lè w al ba w ti manje, se koupe moso dwèt. Ok. M pral montre nou kameramann yo. Ok, sa se kameramann nou. Anbrase la la. Sa se Mister Jackson, Watson. M pa janm sonje, Son yo m toujou sonje. M pa janm sonje si se Son. Sa se mesye lenvite ke m pa konn non l. Mesye Mayko. Sa se kameramann envizib ki pa vle wè kamera. Apa l ap vire tounen. On kamera. On kameramann ki pa janm vle parèt. Bon, nou gen Ivy ke n sonje, Joana ki pa la. Joana cheri ou manke m. Nou poko gen ti fi. Nou poko gen ti fi a. Tounaj li ye an gwo. Mezanmi baby, manke mezanmi. Ou fini mesye marye a? M fini m pa jwenn glòs. Maryaj la pral fèt la, pastè a pa vini. Pa gen lwil doliv dèyè a. Fèmen zye w, fèmen zye w. Fèmen zye w ankò. Maryaj la fèt. Kilè resepsyon an? Premye resepsyon ki te Kilè resepsyon an? Resepsyon maryaj la. Non, genlè li pen azye ap Bon, si nou pa wè Mili nan videyo a, se ke se Mili ki dèyè kamera, ok? M konnen nou pral mande kot Mili? Kot Mili? Mili dèyè kamera. Sa se l'artiste make-up Martine. Matlòt mwen tou, fòm di nou sa. Wi, se matlòt li. Futur matlòt li. Futur matlòt li. Mezanmi, si n ap fè ti pen azè a pou nou ban m ti kal, fè l. M poko manje. Tout sa nan videyo a tou. Wi. Nou gen Kimi la. Nou gen Kimi. Se nan kizin li rete sèlman. Mesye marye a kòmanse fre la. Nou gen kameramann envizib nan la ki resi parèt. Li pa parèt non. Gwo bout mesye ma pil. Eeyy m pa ka pale bagay sa. Men mesye, wè m pral pran ti videyo sa. Mesye marye a, di yon bagay non mesye. Di yon bagay non. M pral pran santans mwen. Mesye marye. M pral pran pèn mwen. Lavi nan Sendomeng. Tep, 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 tep. Pa pran l konsa, eh. Baz, bay 15 goud m ba ou pou siyel, siyel byen non frèm. Jackson, pa pran l konsa, pran l. Ou kòmanse? Se lap marye fèl. Se kounya m wè. Wi. Jean Jacques! Fè m wè figi w towo! Ey, fèmen, fèmen Talè, talè, talè. Nou fini. Soko wad nou banm filme. Desann vit, Claude, desann vit. Map desann vit la. Desann vit la, vwala, e vit la. Gade bòs la. Bòs la. Ann ale, e. Lò marenn nan, sa pral pran nèg la aprè a. Talè poko, poko. Enben vini non, m pa galan. Ede l pote l, ede l pote l. Ki jan mawozo sa yo ap kenbe fi a la? E la pou ye, Fitzgerald. E dwat yo ye. Non. Kite nèg la repoze, ou wè nèg la ap swe. Bay nèg la vag. Ale, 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 antre, antre. Li te di l, fè fi. Pase mwen anba rad la. Pase mwen anba rad la. Sa w ap nou di a pa manti non. E move bwa mesye Fitzgerald pran pou fè sa. Ok, pase la mesye. Bon, li gate, li gate. Non, li gate. Non, non, pa bliye fòs la dwat li ye. Wi a. Fòm byen pran love la. Ok. Pa chante nan video moun nan. Bwa dlo sou kò pou l eseye pou l bon. Pase men nan kou l pou fè yon ti sik. Tale, tale. Ou mèt lage w. Li pa ap chache pom, li poko ka jwenn pom. Mwen leve pou ou. Apre sa ma lage. Non, tale. Èske, èske di mèsi pran jès kote misye pral fè? Ou jwenn li? Sa w jwenn la? Pa ri, pa ri, pa ri, an seri, an seri. Aksyon! Non, koulè menm fon koulè menm konbyen. Ou serye? Sa kap pase maryaj mwen? Sa se chantaj wap fèm la. Antouka ma chérie m kontan anpil. Pa menm pou mwen. Men èske w konnen kisa k gen nan maryaj? Menm ke nan mond lan. Ki vi k genyen apre maryaj? Non, koulè menm fon koulè menm konbyen. Ou serye? Sa kap pase maryaj mwen? Sa se chantaj wap fèm la. Antouka ma chérie m kontan anpil. Pa menm pou mwen. Men èske w konnen kisa k gen nan maryaj? Menm ke nan mond lan. Ki vi k genyen apre maryaj?